kay Pòt genyen. Ah, travay la pa mal fèt non. Bon, gwo mèsi menn pou tout fanatik yo menn. M kontan sa. M pral kontinye, m pral ba yon pataj la. Mikael Prod. Li ye menn. Fanatik yo k ap sipòte m yo, gwo respè pou yo menn. Woy! Pom, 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 pom! Tati! Monchè, m ap swiv la papa. Mikael Prod menn. Jwèt abòne mwen nèg yo gentan gen non. Nèg yo ap byen travay. Mikael. Oh, Mikael Prod menn. Ki bagay, bagay ki fè bay ti feyton yo? Ya menn, ki lage ti videyo griyen dan menn. Mikael Prod menn. Oh, bon bagay monchè. Sa pa pa vin nan bagay sa la, Mikael la, la, papa. Monchè menn, ou konn plas la. Wi, m konn plas la. Monchè, li pa voye men. Ou konnen depi gen yon 3 mwa depi m sot andeyò menn. Monchè, m gon ti fanm nan plas la menm, m tèlman renmen l menn. M pale avè l, li pa okipe m. Ah, li se jèn jan, m pa twò jèn jan, baz. M salye l menm, bèl fanm menm. Li pa janm okipe m. Men, m mande de twa nèg ki renmen l, yo di m bagay la pa pran l. Mais aujourd'hui, aujourd'hui. W ap bon wi menn. Ki kaka! W ap bon monchè. Ou wè fanmi moun sa yo baz. Fanmi moun sa yo, yo pa chich. E sesi, jan w di m nan, depi w wè la fanmi a la kawona baz, yo se fanm tout nèg. Epi li pa reponn mwen menm. Èske. Kòman li pa reponn ou? M pa konn si se jèn jan, m pa kwè jèn jan. M pale l pa okipe m menm. Fò ban m de twa pawòl menm. Bon de twa pawòl? Tande, kòman ou te salye l? M pa m di l hello, ou konprann jan m konn ap fè nan telefòn yo. Kòman hello a menm? Li te rele w menm? Ah monchè, m konn ap fè nan telefòn monchè. Ban m di w yon bagay. M di, wè, m di l hello guys. Non, ou pa ka di hello guys men. Sa di, pa di hello guys men. Sa di, ou pa di anyen la non. Se kòmsi se yon ansanm de pèsòn, kòmsi ou jis wè epi w ap salye yo men. Ou konprann? Se konsa m konn wè sou entènèt la, sa trè prezan. Finalman baz, wè lè w rive, ou sipoze parèt avèk yon sajès pou salye moun nan dabò. Epi, ou kòmsi ou al abòde moun nan men ou gen enpresyon e men fason w abòde l la, fason w abòde l la, fason w abòde l la, ban m di w yon bagay. Sa sou kont ou menm. Lè w rive, w ap di l, w ap di l, w ap sèlman parèt pou di bonswa. Ou tande, bonswa. Ou konprann? Epi, non, fò bagay la, bonswa. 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 Aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est. Wè, wè. Se pou nou, ah, monchè, ou konprann? Epi kounya la, e lè w fin di l sa, ou di, se yon plezi pou mwen, ou konprann? Se yon plezi pou mwen pou m rive bò kote w lan la, paske m toujou wè w la pou kont ou, jis pou n chita la pou n bay ti blag ansanm. Mesye, ki jan nou fè konsa? Kiyès misye ap pale? Avè nou m ap pale. E nan sou moun ou sa? E nan sou moun mwen. E nan sou moun ou frekan wi. Nou pa respekte bagay moun non, nou pa rantre nan konsa vin sal bagay moun yo la, yo pa sa pou yo la. Non, l pa sal non, m pa konnen, m pa bon misye. Yo, patnè, wè pou sa w sot di a la. Wè m ta leve la baz. M ta pe w a kalòt ou fè. Yes. Pa jwe non men. Pale ti koze, pale, pale, pale. Ah, monte monchè, misye patnè m misye. Misye gadi a, wi. M ap ba misye. Mèt vini, wi, vini. M ap ba l pran kòd. Eh, kote yo bay bèl bagay sa yo? Monchè kouzen, sa, pran ki bon pantalon. Kote sa soti? Yon ti kouzen papa. Monchè, men nou pa yon fanm ki pale la, wi. Fanm? Wi. Prèske, prèske pa pale la. Sa tèlman bèl. Ana Karouna? Bèl ti fanm menm. Devan la mwen. Lè vini toujou ap jwe. Monchè. Kot fanm nan m pral a misye la menm? Ou ka la menm? Ou ka akonpanye nou? Bon. Nou pral, misye pral montre w fanm lan, w a tou wè l. Men l al byen? Non monchè, ah. Ou pa byen konn fanm nan wi menm. Ou pa byen konn fanm nan. Pral bay yon nèg sa. Akonpanye nou non baz. Silvouplè. Mwen ka ale, m defann, m si defann nan mwen. Defann la, fanm nan toujou kanpe. Sa m pral di, mwen menm ki pral pale pou nou. Non, monchè, ah, ou menm jan m wè w la la. Ou la, ou la, ou la, jan m wè w la la. Jan. Sandal ou kenbe nan men. M pa vle sal bagay moun yo nan bouk kote m sòti a ba. Ou pa vle sal bagay moun yo. Gade jan l konsa. Sa w ap fè mòd monchè. Ann ale men, ann ale, ann ale, fanm nan pa. Ale. Sa lanp yo kouzen. M p ap sal bagay moun yo papa. Ann ale papa, ann ale. Gade yon tenten mesye. Gade yon tenten. Konbyen kou yo konn bay sa yo? Paske grann mwen bezwen pou l met dlo a. E pa kanari non byen men. E pa kanari non byen. Ay chato fèy. Ann ale men. Ki bagay misye ap fè la? Kòman m ap fè? Sa se yon estati li ye. Ki tenten misye fè la? Ou poko wè fanm nan toujou pa t konn si w t ap pran pou tèt li la? Pèdi tan m men. M ap regle afè m sou telefòn ou men nèg a rele m pou di m ou fè m estati men. Pa estati non men, pa estati. Konsa matant mwen rele estati. Estati. Enbesil, mesye, wè nou toude, nou toude, de enbesil nou ye. De enbesil nou ye. E pa twa enbesil ki la?